Bonjou bonswa fanatik foutbòl, byenvini sou Gòl Ayiti Aktyalite. Seleksyon nasyonal ayisyèn nan k ap prepare dènye faz eliminatwa pou mondyal 2026 lan deja konnen kalandriye match li yo. Grenadye yo k ap kòmanse 5 septanm k ap vini la a fas Ondiras ap gen pou fèmen faz sa a nan dat 18 novanm kont Nikaragwa. Seleksyon ayisyèn lan ap gen pou jwe nan mwad oktòb lan egalman match ale kont Nikaragwa epi retou kont Ondiras. Mitan tèren Real Hope lan Rafa Interville ki gen pou rejwenn chanpyona jamayiken an adrese yon mesaj adye ak Rinoseros yo. Jwè an ki te kite klèb Kapwa a depi plizyè mwa pou rete Etazini remèsye konpasyon dirijan Real Hope yo ki fè sa k nesesè pou transfè sa a kapab abouti. Rafa Interville ki retounen Ayiti pou demach administratif yo ta dwe siyen nan klèb jamayiken Mount Pleasant. N ap raple klèb sa a gen plizyè jwè ayisyen ki ap evolye ladan l. Mitan tèren seleksyon nasyonal ayisyèn lan Deborah Bien-Aimé rejwenn ofisyèlman AS Saint-Étienne nan Akerma Premier League lan. Jwèz entènasyonal 21 lane an grandi lis grenadye k ap evolye nan elit foutbòl fransè a. Aprè yon pasaj nan foutbòl inivèsitè a nan peyi Etazini sou koulè Florida International University, Deborah Bien-Aimé pral dekouvri mond foutbòl pwofesyonèl lan. Grenadye an rejwenn konpatriyòt li Amandine Pierre-Louis ki ap evolye sou koulè vèt yo depi plizyè sezon. Atakan entènasyonal ayisyen Duckens Nazon jwe premye match li depi apre Gold Cup lan. Nan match amikal Kayserispor jwe ayè lendi 21 jiyè a, Grenadye a make 2 gòl. Duc lan ki te titilè pou rankont sa te egalize pou ekip li nan 48 tyèm minit avan l ta pral bay avantaj la nan 12 minit aprè. Match la te finalman fini 3 1 nan avantaj Kayserispor. Barcelone deja chwazi Côme kòm advèsè l pou twofe Joan Gamper a. Katalan yo pral gen pou jwe kont klèb italyen sa k ap evolye nan Serie A ki gen nan tèt li kòm antrenè ansyen mitan tèren katalan Cesc Fabregas. Tradisyonèl twofe Joan Gamper a ap gen pou jwe lane sa a 10 dawout k ap vini la nan stad Johan Cruyff la. Mèsi tout moun, n ap kwaze nan yon pwochen nimewo.